Bèl pawas. Atansyon. Piga nou tonbe mezanmi. Laprès e pou ti chita, mèsi Tòbòt. E gwoup mwen ki sezi, paske nou genyen kèk jou n ap boure nan peyi a. Men malerezman, malerezman, m potko janm gen chans vini Pòtoprens. Jodi a mwen la e jan m toujou di l, ke nou zile e mwen avèk gran frè mwen Trouble Boy. Kòm pa gen bon son, n ap pale san mikwo, n ap oblije fon ti pe pou ka tande. Si nou pa pe, nou p ap ka tande paske malerezman, son an ap ba nou pwoblèm. So, Trouble Boy. Nouvo vizaj, sa fè m plezi pou m Pòtoprens, sa fè m plezi pou m nan kapital la, sa fè m plezi pou m Petyonvil, sa fè m plezi pou m akonpanye ti sè m Aniadette Zile e s on glwa pou mwen, s on fyète pou mwen, e s on gras pou mwen, s on gras pou mwen tou, e paske an sa m di w lan, e lè w ap gade yon ti sè k ap pran gran elan, k ap fè bèl bagay. Ou pa ka di lòt bagay, ou pa ka fè lòt bagay. Nou konnen ke nou gen kamera nan men nou, men si nou ka bat yon ti bravo pou Anie alèz avèk Zile pou mwen silvouplè, l ap trè enpòtan si nou kapab fè sa. Mèsi bokou. Non pa m se Lordwensky Jolissaint e non atis mwen se Trouble Boy Hitmaker. Men m ta di m fè hit, m fè l a kè m e m fè l pou nou. Yeah. Sa e di aswè an la e nou la pou n akonpanye sister a, e n ap akonpanye l nan ni bon tan, nou t ap akonpanye ni nan bon tan ni nan move tan, se sa k fè nou ka toujou le, paske nou konnen la se pou feminen, le a se pou maskilen. Ok. Kounye a la pou n kontinye, e m wè gon pil kamera, kote m tann Pil kamera sou mwen. E. M salye nou, m resalye nou. Gen animatè la e m wè Gregory ki se yon bon animatè pozitif paske gen yon pakèt ki negatif tou. E nou wè yon pakèt medya ki la, ki lisid, ki gen bon tèt yo avè yo. Sa di m kontan wè nou paske nou menm nou se moun depi n ka akonpanye djaz sa, n ka akonpanye fanmi sa, nou se de seri de moun ki gen espri pozitif. Sa vle di, nou la pou nou pwomote la mizik ayisyèn. E konbyen moun la aswè a la k pral gade match Ayiti an la, kòmanse fè bri pou seleksyon an depi Ayiti rive nan Bri mwen di, bri mwen di! Aprè 3 4 m pral di gòl yo nan mwen. 3 4 gòl! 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 Bagay serye. Wi, bon bagay, bon bagay. Sa vle di, Match la, sa vle di konferans sa son konferans ki la pou 2 rezon. Sa vle di nou la kòm ayisyen ki swadizan ap viv aletranje k ap pwomote mizik ayisyèn nan e nou la paske gon lòt van k ap soufle sou Ayiti. Sa vle di la nou gen 52 zan depi nou pa patisipe nan koup di mond e imajine w se menm moman sa kontinye souke flag ou cheri, souke flag ou, souke ou gen ay bon bagay. So. Nou ka konprann ke tout sa k pozitif yo pa fèt, a fèt on sèl kou. So kounye a la, nou la pou konferans de près la, nou la pou n reponn kesyon, epi nou la pou n motive ekip la kote li a k ap jwe a 8 è. So m kontan la e s on fyète pou mwen, jan m te di l lan, Anie Chérie Doudou, mèsi pou envitasyon an e mèsi a tout ekip Anie an, mwen la pou m reponn nenpòt ki kesyon. Kòmanse a on lè e malerezman akoz de trafik e enprevi mwen rive an reta mwen vrèman dezole. Disiplin son bagay ke map travay sou li chak jou, m pa renmen moun fèm chita anpil, mwen koube m byen ba pou m mande nou ekskiz paske m te sipoze rive la pi bonè. Eskize m. Pou m kontinye avèk kesyon pa w la, e tout moun konnen atachman m ak koneksyon ke m gen avèk peyi sa. Malerezman, se pa peyi a ki pa bon, men se pito on ti gwoup ayisyen ki pa bon. E sa k fè yo pa bon, se paske yo pa genyen yon ide kominotè, yo pa wè peyi, yo pa wè le peuple en soi, yo wè tèt yo sèlman. Yo anrichi pòch yo, pòch fanmi yo, epi yo kite on lòt pati, on lòt gwoup ap mouri. E lamizè ak grangou pa bay lòt bagay ke sa w wè n ap viv la jounen jodi a. Men sa pa wete anyen sou valè peyi Dayiti. E se sa k fè mwen rele gwoup mwen an Zile, youn nan bagay ki ede m anpil, ki fè m toujou konprann ke It's ok lè m ap pran move kòmantè nan lari an, nan bouch de moun ki rele tèt yo swadizan jounalis oubyen fanatik lòt gwoup, sa pa deranje m paske mwen di si Ayiti bon nan tout sans sa, epi nou menm pèp ayisyen nou jwenn kote pou nou kritike, pou nou kraze, pou nou fini l, se pa mwen k ap fòse fè yon bagay pou nou pa ta deside pou n eseye kraze l tou. E m panse ke non Zile a, se li menm ki fè fòs mwen jounen jodi a. Paske karyè m te fini, m se yon moun ki te kaziman pèdi nan mizik, m pa t konn kote m ta prale. Men j'ai un ami, Praché Oscar, lè m pale avè l, li di m ke, e Anie, poukisa w pa rele tèt ou Zile? M di poukisa? Li di m paske non sèlman ou renmen Ayiti, ou konekte ak Ayiti e istwa w sanble avèk Ayiti tou. E aprè m al dòmi, m reve yo di m ke wi se non sa pou m kenbe. E jounen jodi a, pa menm 1 an, Zile bay tout rezilta sa yo. Se di ke m panse non an pa t vini pou bèl twèl, m vrèman rekonesan e mwen konnen ke Granmèt linivè a ap ede m kontinye fè wout la a Zile a, menm jan mwen kwè ke gen yon jou k ap rive Ayiti ke nou tout reve a, tout vrè pitit peyi Dayiti reve a, l ap retounen nan zye nou tout la. Se menm jan pou Zile Group. E pou mizik Devan l ye a, mwen vrèman satisfè paske not only s on fanm k ap chante yon konpa dirèk, e konpa dirèk gen kèk jou l pa fè sa Devan l ye ap fè nan lari an la kounye an. W ap wè sou tout sou TikTok e mwen eseye l nan plizyè bal deja, li mache, mesaj la pase, imaj yo pase, paske mwen te vle ke imaj mizik sa, videyo a, pawòl yo, melodi a, tandans mizik la, m te vle lè tout bagay te fèt vrèman pou yon rezon byen detèmine. E jiskaprezan, je peux pas me plaindre paske mwen konnen l, mwen santi l ke Devan l ye ateri, n ap kontinye pouse pou pi devan. Merci beaucoup.